poze, Ti Gari. Sa k ap fèt la? A nèg la nou poze, ou konnen. Jodi a e fèt madan Tizyon an pa. Jodi a fèt madan Tizyon. Sa pa gade nan paw. Kilè se tout fanmi lan konsa? Kèt mwen k pou fè diskou a. Madan Tizyon ban m respè. Ou deteryore monchè. Kounye a la m pral chache plim mwen la, kaye m pou m ekri, pou m ekri diskou a pou li. Ou wè lè m vin repete diskou sa, fò tout moun ap woule atè. Kòl bon pou pale. M ta renmen konnen nan ki lang. Ki lang ou pale? Nan ki lang diskou a? Ou pale jagon? Y tú también. Kreyòl monchè. Langyèt manman w. Nan ki lang? Motherfucker. Depi a 4 mwa bebe blanch, m kite yon peyi. M poko menm gon semèn la depi yo depòte m. M pral al repete tenten nan figi moun talè pou yo vin rele m Jovenel. Vakabon. Ou menm ou konnen m pale kreyòl? Ti nèg la te anmède deteryore nèt. Èske ou konnen m pale kreyòl? Depi m konnen w, m konnen w pa janm pale kreyòl. Langyèt manman w konprayte. Ou wè sourans ke l ye, John.